Ap salye nou tout e m tyen aske m fè ti videyo sa pou m fè ti pale ak nou, paske mwen estime anpil nan nou enève, fache, revòlte pa rapò a atak ke ki fèt sou mwen pandan semèn nan pa yon rejte de la jistis ke mwen menm mwen kontribiye nan arestasyon l depi 10 an. Se aprè 10 an li oze atake m e m panse sa a pa senp an rezon de konjonkti ke nou ladan l lan, ki se konjonkti kenbe ou pa kòd penal la ke n konnen peyi etranje a genyen gwo bagay ladan l. M pa kwè l piti dans la mesure où li oze l site non on moun ki fè tout lavi l ap bay moun pwofesyon. Hier soir mwen wè mè Jean Marc Pierre ki pete kriye nan radyo Emancipation paske l enève. Mwen wè l tou pou de moun Fon Vèrèt ki fache. E paran m yo fache, zanmi m yo fache, paske yo estime ke sa ki di yo pa ka gen anyen pou wè a laverite, dayè se pa ma ligne, se pa ligne pa m. Bon, m tande yon ti chyen k ap jape nan lari a, ti chyen sa te menm di ke jij Morin t al nan selil prizon kote li ye pou al fè l siyen yon papye pou l kondane yon moun pou li. Donk m gentan wè se yon moun tèt li krak, nou p ap menm okipe l, sof m ap pran yo pwen pa pwen, un par un par un. Mwen dwe di nou, wi, mwen rekonèt mwen arete misye. Wi, alò rekonèt mwen arete l la avèk la filature montée par la DCPJ ki te gen nan tèt li Normil Rameau. Wi, mwen batay pou l pa t lage, paske m pa t dakò l lage la a pou l vin kraze peyi a plis, al kraze Gantye, Fon Vèrèt, Laplenn nan plis. M te kanpe kont sa. E m reyalize l jiskaske blan an vin pran l, sinon prizon an t ap kraze, l t ap nan lari jodi a. Ekip li Gantye pa janm padone m sa. E tout nèg ki nan vagabondaj Gantye, depi yo tande Senatus, yo konnen m pa nan rans avè yo, se arete m ap arete yo. M pa konn touye moun, m pa tiye yo. Paske se pa djòb mwen, e mwen se, m pa ka fè sa. M pa ansyen militè, m pa polisye, m pa tiye moun. Men m ap arete w pou m mete w kote w dwe ye a. E si m gen pou m fè l jodi a ankò pou peyi sa a, m ap refè l paske se Ayiti sèlman ke m genyen. M vle asire nou ke nan pawòl anpil k ap di yo, n ap fè fas avè yo. Un par un, pwen pa pwen. Pa egzanp, li site, mesye a site non m, pa vwa endirèk. Li di yon moun pote ba li, moun nan di l se mwen menm. Men moun li di k pote ba li a te nan ekip li. E moun li di k pote ba li a tiye, e li tiye moun nan. Hein, li tiye moun nan. E gon dezyèm moun ki te denonse l, lòske yo ta pral libere l, li bay, di yo bay 10 000 dola ameriken pou yo libere, mwen pete koken, e yo tiye dezyèm moun sa a tou. Donk, la pral genyen pou l resisite moun nan devan tribinal pou l di, men moun ki te di l la, men moun ki te pote ba li a. Paske mwen menm, tout moun.